Ey, zanmi m, m vin di w sispann bay tèt ou pwoblèm pou tach y ap lage sou do w pou devalorize w. Sispann bay tèt ou pwoblèm, frè m. Sa y ap di sou ou a pa kapab chanje pèsonalite w. Sa y ap di sou ou a pa ka chanje moun ou ye a. Wi, gen moun se plan l sa. Jis lage tach sou do w pou devalorize w, pou montre w ke w pa anyen. Sispann bay tèt ou pwoblèm pou sa, zanmi m. Sa y ap di sou ou a pa kapab chanje pèsonalite w. Il suffit ke w konn kiyès ke w ye. Jis kontinye fè moun ke w ye a. Kontinye swiv lin ou, frè m. Swiv lin pozitif ou. Sa pa ka deranje w nan anyen, sa y ap di sou ou de mal pou devalorize w. Non, l pap ka fè anyen sou pèsonalite w. Kontinye ret pozitif, kontinye ret sou lin ou. E pafwa, pa chache twòp jistifikasyon bay tèt ou. Pa chache twòp jistifikasyon bay tèt ou lè yo lage tach yo. Ou konn wè pafwa w ap chache jistifikasyon, ou vin sòti pou sa w pa ye. Pa chache twòp jistifikasyon. Ou ka wè pafwa, yon egzanp, ou ka gen yon rad, ou gen yon ti tach ladan l. Ebyen ti tach sa a, nan fòse retire ti tach sa a, li vin elaji. Li vin elaji nan rad la. Jis kite l, kontinye fè moun ke w ye a. Yon ti egzanp ki tèlman klè. Pran yon monnen kèlkonk, yon 10 dola, yon 20 dola, kèlkeswa monnen ke l ye a. Ou mèt pase l anba pye w, pase l anba pye w, maltrete l, chifonnen l, epi aprè al achte ansanm avè l. Li toujou rete menm valè a. Anyen pa sot sou li malgre w te maltrete l, ou te pase l anba pye w, ou te chifonnen l, li toujou rete menm valè a, li pa diminye. Ou mèt maltrete l, li pa diminye. Men menm si w ta koupe l, sa ka rive w ka achte ansanm avè l non, men l ap toujou rete menm monnen an. Anyen p ap sot sou li, malgre tout sa w te kapab fè. Pou montre w frè m, kontinye fè moun ke w ye a, kontinye lin pozitif lan, malgre y ap lage diskredi sou do w, malgre y ap lage tach sou do w, sa pa ka devye w, sa pa ka chanje pèsonalite w. E m di w ankò, pa chache twòp jistifikasyon. Pafwa w konn ap chache jistifikasyon epi w sòti pou moun ke w pa ye. Pa chache twòp jistifikasyon. Sa y ap di sou ou pa ka chanje pèsonalite w, pa ka chanje moun ou ye a. Ou menm ki te pran leswen pou te gade ti bout videyo sa, mwen te kwè apati de jodi a, w ap sispann bay tèt ou pwoblèm lè yo lage yon tach sou do w pou devalorize w. W ap sispann bay tèt ou pwoblèm. E w ap konnen tou, tout sa y ap lage sou do w yo pa ka chanje pèsonalite w. E w ap konnen answit, ou pa nan chèche twòp jistifikasyon bay tèt ou lè yo lage yo. Jis kontinye fè moun ou ye a. Ou menm ki te pran leswen pou te gad ti videyo sa, ou jwenn yon mo ladan l, pataje l ak pwochen w lan. Petèt, l ap jwenn yon mo ladan l tou. Tchaw, a la pwochèn.